Mackenson Jean, ke yo plis konnen sou non JM Art, se yon atizan ki baze l nan komin Kenskòf, k ap travay depi byen lontan nan domèn atizana. Misye chwazi pou l fè yon stang an bwa epi yon kay an pay yon fason pou l te kapab valorize ansyen nou yo. M ap salye w Zougle Imaj. Se ke non pa m se atis JM Art, ki vle di atis Jean Mackenson. M ap travay lontan. Travay sa m fè a se yon don ke l ye. Sa se yon konstriksyon mwen kòmanse pandan ke m kite Pòtoprens. M vini avèk sistèm konstriksyon sa etanke atis ki poko fin ateri, finalite a poko fin fèt. Se ke m vini avèk ti mezonèt sa yo pou m moutre vi peyizan, vi peyizaj la dan le tan, kijan sa te ye. E m pale, jan m fè l la, m fè l ni de ansyènte a, ni de nouvote a tou. Oke? Se ke, menm esklav yo tou, yo te konn ap viv nan ti kay pay. Granparan nou yo te konn ap viv nan ti kay pay. Moun yo gen dwa inyore l pou yo konstwi gwo kay. Mwen m vin avè l, se ke sa e deyò kay la, ou ka gade l, se vetivè, ou di mwen zèb fin ki fè l. Sa se do kay pay la, m te ap pale de li. M te anndan talè a. Sa se do kay la. W ap wè gon pye zaboka ki tou marye avè l. Pye zaboka pase pa anndan. Pye zaboka ap donnen la, l gen zaboka ladan l. Atis la tou itilize yon seri de kawotchou pou l te kapab konsève sòl la aprè l fin fè kay la. Epi tou, li konstwi avanti l nan fè resiklaj pandan ke l t ap itilize ansyènte epi l melanje yo avèk nouvote. Mwen pa nan boule kawotchou, okontrè e ranmase m t al ranmase kawotchou yo Kafou Aryopò. Mwen vin avè yo kote m achte nan men kawotchoumann, genyen m jwenn atè tou, m vin avèk yo. Sa a nou pran n pou n fè konsèvasyon sòl la, w ap wè m fè macheskalye avè l, mwen plante plant ladan yo e m fè yon miray ki pou kenbe tè a, sa rele konsèvasyon sòl. Lè w nan Pòtoprens, sitou sa k ap pase ann Ayiti la, tout kote w pase se kawotchou y ap boule. Tankou mwen menm, kote m chita la nan Kenskòf, men travay ke yo fè, se ke m pa bay Leta pwoblèm, okontrè Leta ta sipoze menm peye m pou kawotchou sa yo m pran, m travay avè yo. Pòtoprens w ap wè se boule yo boule yo, polye lè a avèk yo. Ou kapab gade ki valè travay kawotchou a kapab fè. Jean Rolph Celisme se yon jèn agwonòm ki travay de konsè avèk GMA. Li espesyalize l nan domèn plantasyon. Li te tou pwofite pou fè n konnen enpòtans plant yo. Le tourisme se yon aktivite ki trè rantab e ke de nos jours peyi a mande sa, peyi a mande kote pou fè detant. Men nan pwen pa m nan mwen menm, mwen espesyalize nan plant yo, nou fè plant, sitou plant medisinal ki gen des vertus ki ekstraòdinè, ke lè yon moun vini la, si tout fwa ou ta fè wikenn, chak maten lè w leve, ou sipoze leve w avèk yon tas te ki non sèlman ki gen des vertus surnaturelles, m ta ka di. Gen yon pye bwa la, m pa konn si w te pran l, ki se, yo rele l bòz, men nan langaj pa m nan, se cannabis sativa. Lekòl aprann nou 5 sans, men plant sa, m kwè l ba nou yon setyèm sans pou moun ki konsome l de pozitivite. Agwonòm Wolf te tou pwofite envite tout moun k ap viv nan peyi Dayiti ensi ke sa k ap viv aletranje, pandan ke l t ap fè yo konnen ke lè yo vini, y ap jwenn bon vyann lapen avèk bon jan fwi epi legim natirèl pou yo konsome. Lè ke w vin la, ou jwenn yon frechè ki nòmal, ki natirèl, ou pa pran sant kawotchou k ap boule, dayè ou wè se kawotchou, se nan kawotchou nou mete plant yo, nou pa boule yo, nou fè plant ladan yo. E ke gen yon fèm ki tou prè a tou, lè yon moun vin la, w ap kapab konsome vyann lapen, natirèl, byolojik, w ap ka konsome leti, chou ki pa gen pwodui chimik, w ap ka konsome tomat, tout plant ki gen rapò avèk pwodui alimantè ou ka, m ta ka di ou konsome san ke l p ap nosif pou sante w. Yo toujou fè nou konnen ke Ayiti se yon peyi ki pòv, men Ayiti twò rich ke pou l ta pòv jan w panse l la. Guerrier Ricardo, le guerrier de Zangle Image. Zangle Image, Media.